Alelouya. Nou byen kontan pou nou ansanm avèk ou jodi a ankò e nan emisyon pa w la, Yo rele w pou gouvène. Nou ere, nou toujou kontan pou nou vin prezante enstriksyon pwofetik chak semèn pou vi ou e pou vi mwen. Donk nou di Bondye mèsi pou sa, mèsi paske nou vivan, mèsi paske li te rele nou e mèsi dèske li te pèmèt nou reponn li tou. Nou vle salye Apot Moisés e Jessica Castillo pou nenpòt kote yo te kapab ye a, nou beni vi yo, yo se papa nou nan lafwa. Nou beni yo, nou beni ministè yo, nou beni travay ke y ap fè a. E wi, nou p ap pran anpil tan non. Nou vle rantre dirèkteman nan seri sa a ke nou ap wè pandan tout mwa oktòb la. E s on seri ki vin fikse anpil bagay nan vi nou e ki vin beni nou. Donk, nou kontan, nou kontan pou nou vin pataje e chak semèn enstriksyon sa yo avèk ou. Nou beni moun tou ki fè retou, ki resevwa benediksyon atravè seri yo. E nou di yo kontinye pataje paske yo va beni vi yon lòt moun. Alelouya! Nou vle remèt moman sa wi nan men Bondye. Paske o kòmansman se Dye. Tout bagay se Dye. Amèn. Pè, nou di w mèsi. Nou vin di w mèsi ankò wi Pè, pandan jounen sa a. Te pèmèt nou fè diferan aktivite, Senyè, men kounyè a ou pèmèt nou ankò pou nou la vin pote enstriksyon pwofetik sa a. Pou li kapab rive kote moun ki gen zòrèy pou tande, Senyè. E nou deklare ke enstriksyon sa a, Senyè, li tonbe nan bòn tè. Paske se bòn tè ki va ba w fwi agreyab a bouch ou. Se bòn tè a, Senyè, ki va resevwa. E se bòn tè a tou, Senyè, ki va repwodui menm bagay la. E nou pwofetize ke li tonbe nan bòn tè. Mèsi, Jezi. Mèsi pou prezans ou ki deja la. Nou remèt ou plen kontwòl paske nou pa gen anyen ki bon san ou, paske se ou ki di sa. Si nou pa konekte avè w, nou pa ka pote fwi. Nou di w mèsi paske ou la e nou remèt ou kontwòl. Nou menm, nou mare tout fòs ki pa depan de ou, tout fòs ki pa vini de ou, Senyè, tout fòs ki kontrè a sa ou menm ou vle, nou mare yo, paske ou ban nou pouvwa pou nou liye yo, Senyè, e delye oubyen demare, amèn, tout sa nou gen bezwen. Nou demare konpreyansyon, nou demare entèlijans, nou demare o non de Jezi Kris, alelouya, e bon sans pou nou kapab resevwa enstriksyon ke w voye ban nou, Senyè, pou nou kanpe fèm nan moman ki difisil. Mèsi, mèsi, o non de Jezi Kris nou priye ou. Amèn e amèn. Mèsi paske w kite m rantre lakay ou. Men n ap antre, jan nou di w la, avèk seri sa a e ke nou t ap wè depi e semèn e depi mwa sa, depi tout mwa oktòb la. Donk, seri sa a, li rele Mwen pa pral koute laperèz. E pa sispann repete bagay sa lakay ou. E lè w repete seri a, l ap fè w sonje ke w pa kapab koute laperèz. Paske y ap vini. Jan yo abitye vini an, y ap toujou vini. Men kounyè a, nou konnen ke nou pa dwe koute yo. Se sa ki diferansye a. Sa ki fè diferans lan. Ebyen, atravè seri sa a, Bondye anseye nou e Sa ke nou pa dwe bloke nan laperèz. Li anseye nou sa. Nou pa dwe bloke nan laperèz sa yo. Yon moun ki tande laperèz pa ka soti. Depi w pote zòrèy ou ba laperèz, ou pap ka soti. Paske se yon moun li fèmen tèt li ladan. Se yon moun ki pè. Libète pou nasyon yo oubyen nou menm nou se yon legliz ki pa viv daprè tradisyon e daprè sa nou tande oswa sa lòt moun fè nou pa ka viv daprè yo. N ap viv nan yon kilti ki se sa ki nan wayòm nan. Se sa. Nou menm, nou pa kapab viv daprè sa n ap wè, sa n ap tande, sa y ap di, sa moun ap fè. Paske nou menm, nou viv nan yon kilti ki daprè wayòm nan. Amèn. Paske, sèl bagay ki sèten sou tè a, se Jezi Kris. Se vre, wi, yon sèl bagay ki sèten. Paske se pa mwen ki di l, se pawòl la ki di sa. Li di tout bagay ap pase, yon sèl bagay k ap demere etènèlman, se pawòl la. E nou konnen ke Jezi Kris se pawòl la. Yes! Sa k fè m di w sa, se paske pwoblèm nan l ap pase. E move tan an l ap pase. Paske yo ilegal, yo pa la pou tout tan. Yo pa la pou tout tan. E bagay ke w pa konprann jodi a l ap pase. Yon sèl bagay k ap demere, se Jezi Kris. Se lapawòl. E poukisa? Paske li di nou ke li p ap janm kite nou. Sa se bagay k ap demere, paske se lapawòl. Li di nou ankò, menm si ou rate, menm si nou fèb, menm si nou tonbe, e li p ap ka kite nou. Poukisa? Se paske li deja prepare anpil bèl bagay pou nou. Menm lè ou pa fè sa ki byen, lakay Bondye, Bondye nan pawòl li, li p ap ka lage w konsa. Ou pa konprann. Jezi Kris di sa ki gen, sa l genyen nan men l, li p ap ka kite lou vin ravisè vin rache l konsa. Sa vle di, mwen menm ansanm avèk ou, sèl bagay ki kapab fè nou sibi sa nou pa ta dwe sibi, se koute laperèz, se tonbe anba pouvwa laperèz. Men si se pou pawòl Bondye, Jezi Kris li menm li di li p ap janm lage nou. Dèfwa nou menm nou lage li. Menm lè nou lage l, menm lè nou fè sa ki mal, menm lè li menm li di li p ap janm lage nou. Amèn. Sa se yon bòn nouvèl. Paske li deja fè pwovizyon pou ou. Se pou sa wi. Li deja li fè pwovizyon pou ou. Paske Bondye se kreyatè ki kreye nou. Li fè anpil bagay pou nou e li kapab kontinye fè plis toujou. Se pou sa ke li pa ka lage w, se pou sa ke li p ap ka kite w. Pwofi a se deja, ou deja genyen l deja. Pwofi a se deja ke Bondye an favè w. Ou deja ganye deja paske l an favè w. Se li k kreye w. Se li k rele w. Se li k atire w. Se vre dèfwa nou fè l fache, se vre ke se paske se menm jan avèk paran. E ben se vre Yakira ka fè m fache, Noam ka fè m fache men yon enstan m gen tout pwovizyon yo nan men m, m genyen se nan e pitit mwen yo ye. Donk èske sa ka fè ke m ba yo vag? Non, non, non! Se menm bagay la e se bokou plis paske Dye di si nou menm ki mechan nou konnen pou nou ba pitit nou bon bagay, E li menm? Ah! Sa vle di jodi a, ti pale sa nou vin fè la a nan emisyon pa w la yo rele w pou gouvène a, li vini vrèman pou leve. Li vini vrèman pou soud a laperèz. Pou fèmen zòrèy ou a laperèz. Pi, zòrèy ou otomatikman ap ouvri vè lapawòl. Wi. Amèn. Nou priye pou sa. E fò m di w byen, gen yon 50 jou ki deja lanse depi mwa a kòmanse pou sa. Pou ke zòrèy ou ouvè a lapawòl e fèmen a laperèz. Amèn. Nou gon bèl tèm jodi a ke nou vle pataje ansanm avèk ou. E tèm nan se Jou ou se jodi a. E konsa wi l rele. Tèm jounen an se Jou ou se jodi a. Enhen. E wi, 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 wi. Alelouya. Se jodi a. Se pa demen ni se pa yè. Amèn. Pase bonte l renouvle pou nou chak maten. Men tèm nan vini pou l di w ke jou w la, jou ou a, se jodi a. Konbyen nan nou k ap viv panse ak demen? Kisa ki pral rive? Kisa ki pral pase? Èske m ap janm kapab etabli biznis sa? Tout bagay sa yo se enkyetid. Paske nou pa konnen sa ki pral rive. E piske w pa konnen sa ki pral rive, w ap panse a kisa ki pral rive. Donk, sa pote enkyetid. Oswa nou pral aprann oubyen nou pral pwize nan sa ki te pase deja. Epi, se la nou demere, nou ale nan tan pase, epi tan pase a, move istwa e movèz eksperyans, sa yo, yo rann nou deprime. Yo rann nou deprime. Yo rann nou amè. Petèt ou ka pa konprann kòman amè. Wi, e anpil fwa nou amè. Nou, moun pa kapab pase bò kote nou paske nou amè, vizaj la mare, e si yon moun pale avè nou, nou reponn li di, e nou vrèman se kòmsi nou amè. Paske nou rete nan tan pase pou sa ki te pase nou, pou yon eksperyans ke nou te fè, pou yon bagay ki te rive nou, ebyen, pliske nou al pwize nan tan lontan oubyen nan pase, li rann nou deprime, li rann nou amè, epi sa a se reyalite nou ke n ap viv. Se reyalite sa a nou mennen nan prezan nou ke n ap viv. Nou rete nan pase nou. Nou rete nan bagay, pa egzanp, si lavi a te refize nou yon bagay, nou rete nan eksperyans sa, nou bloke la. Pi se sa, nou vin pwodui sa a, nou vin moun sa a. Kisa ki rive nou bliye prezan jodi a? Se kòmsi nou bliye viv jodi a. Se pou sa wi enstriksyon an vini. Paske pa bliye enstriksyon pase a, li te di nou manje epi ale. Legliz la, ou vini pou jwi, apre sa pou ale. Sa w wè sou tè a, se pa li k nan syèl la. Alelouya! Nou bliye prezan jodi a, paske oubyen nou nan kisa ki pral rive demen, oubyen nou nan ay, m sonje yon lè, gad sa l te fè m, oh, nou rete nan tan lontan. Epi, de pati sa yo fè nou bliye prezan an. Li fè nou bliye jodi a. Ki se sijè sa a nou pote pou ou jodi a. Jou a se jodi a. Jou a, jou ou se jodi a. Alò, jou pa w la oubyen jou ou se jodi a. An nou gade, an nou ouvè Bib la avèk mwen nan 1 Pyè 5 vèsè 7. An nou gade. Sa se yon bèl nouvèl. Yon bòn nouvèl. Li di nou, lage tout tèt chaje nou yo ba li. Paske l ap pran swen nou. Sa se lapawòl. Anplis, se li ki p ap janm pase a. Sa se Jezi Kris. Sila ki p ap janm pase a. Li di nou lage tout tèt chaje nou yo ba li, paske l ap pran swen nou. Jodi a, ke pawòl sa penetre nan kè w, nan kè m, pou nou aprann lage tout tèt chaje yo. Oh, sa demen pral ye? Oh, jan tan an ye la, tèt chaje. Oh, m sonje w lè mesye, pa t gen soufri, tèt chaje. Jezi di lage yo ba li, l ap pran swen nou. Ou konnen poukisa? Pou w ka viv jodi a ki se jou pa w la. Paske avèk pake, tout pakèt sa a, ou p ap kapab jwi jodi a. Premye sa l fè, li retire w, li fè w pa wè jodi a menm. Li fè w pa menm panse a jodi a menm. Enhen. Ebyen, an nou gade kisa mo enkyete vle di. Sa nou rele enkyetid la, oubyen enkyete a an kreyòl. Li di se yon santiman ajitasyon, nève, enkyetid, laperèz oswa panik sou sa ki pral rive oswa ki te rive o ki ka rive. Se yon santiman dajitasyon. Yon moun k ap viv nan enkyetid, li ajite. Li ka leve konsa, l al mache. Li ka leve konsa, l ap pale. E osinon, li ajite. Dèfwa, sa rann nou nève tou. Paske n ap reflechi, oh, m gen sa pou m fè, m gen sa pou m fè, oh, ki sa, se vre wi, enstriksyon an, li pa, m di w sa deja, enstriksyon an toujou vini pou sa k ap pase legliz la, osinon pou sa ki pral pase. Se pou sa wi l vini, pou prepare w, osinon si w deja ladan deja pou soti. Se pa vin jije li vin jije nou. Li vin prepare nou, osinon li voye kòd la pou nou sòti ladan, nan twou a, nan pwi a, pou nou viv an abondans o non de Jezi Kris. Wi, se yon santiman ajitasyon, nève, panik sou sa ki pral rive oswa sa ki ka rive osinon sa ki te rive. Li di jodi a, jou nou an se jodi a. Jou pa w la se jodi a. Jou pa m nan se jodi a. Jou a se jodi a. Se sa Senyè a di w jodi a. Se sa l ap di w kounye a. M konnen ke se fasil nou tande anpil bagay. Se fasil lapè fè nou tande l. Zòrèy nou, se fasil ke l panche vè lapè. Men se sa Jezi ap di w jodi a. Jou a se jodi a. Èske w tande l? Jou a se jodi a. Jodi a se jou mwen an. Alelouya! Kisa sa vle di, jou sa a se jou mwen an? Ebyen, se jou pou m resevwa. Se jou pou m espere. Alelouya! Jou a ka sante mwen an ap amelyore. Jou a se jodi a. Li se gen yon antant ki gen bon volonte ladan pou yo aksepte w, swa ke pou antreprann, swa nan travay la. Jou a se jodi a. Alelouya. Jou a se jodi a pou kapab evolye. Jou a se jodi a pou kapab debloke. Se jodi a, se pa demen. E se pa sa k te fèt yè a. Se jodi a. Se sa Senyè ap di w. Èske zòrèy lespri w ka tande ke jou a se jodi a? Paske volonte Bondye se pou nou viv nan ekilib. Se sa wi volonte Bondye. Se pou mwen menm ansanm avèk ou viv nan ekilib ok pa deprime sou tan pase pa enkyete sou tan kap vini an amen swiv sa pou wè panse a yon move bagay ki te rive w nan tan pase ou deprime Gen nan nou menm nou pete kriye, gen nan nou nou fèmen chanm nou, nou pa vle leve, nou vle rete nan kwen, e nou pa vle pale ak pèsòn, nou pa santi nou gen fòs. Se sa y fè pase a. Pi enkyete menm pou bagay k ap vini, Bondye i pa vle nou dezekilibre. I vle ke legliz li ekilibre. Amen. Se pou nou rete nan lafwa jodi a. Fete sa mwen poko genyen. Sa se lafwa. Sa vle di m kòmanse ap jwi, m kòmanse ap fete, m kòmanse ap danse, m kòmanse ap adore pou sa ke m poko genyen. Alelouya! Sa se lafwa. Jezi Kris di nou rete nan lafwa. Kòmanse fete pou sa nou poko genyen. Bay rekonesans pandan ke n ap kreye jodi a se jou ou. Di Bondye mèsi pou sa ki fè deja epi pandan ke ou menm w ap kreye jou sa a. Pandan ke ou menm w ap jwi jou sa a. Pandan ke ou menm w ap pent jou sa a avèk koulè akansyèl la. Amèn! Ou nan lajwa pou sa k ap vini. Alelouya! Ou danse deja. Ou chante, ou adore pou sa k ap vini. Epi, ou nan rekonesans pou sa ki fèt deja. Pou w kapab kreye jou sa. Paske pa bliye jou a, jou w la, se jodi a. Se jodi a. Ke sa ki poko mache depi plizyè ane, jodi a, pran yon vire. Jan yo konn di an Ayiti a, van an vire. Se jodi a. Paske pawòl la di fòk mwen wè bonte Senyè a nan peyi vivan yo. Se sa pawòl la di, se sa Jezi di. Amèn. Se sa Bondye di. Fòk ou menm, mwen menm, moun k ap kwè nan li yo, wè bonte li sou tè vivan yo. Amèn. Se sa l di wi. E kilè w ap wè sa? Jodi a. Èske w kwè sa? An nou gade kisa Sòm 27 li di nou. Nou pral gade ansanm avèk ou. Paske enstriksyon yo, se Bondye ki voye yo ba ou. Pou w kapab viv an abondans. Alelouya. Sòm 27, kisa li di nou? Senyè a se limyè mwen. Se li ki delivrans mwen. Ki moun ki ka fè m pè? Alelouya. Seyè a, se Seyè a k ap pwoteje mwen. Moun ki ka fè m tranble. Ki moun ki ka fè m tranble? Lè mechan yo ap mache sou mwen, lè lènmi m yo ap chache touye m, se yo menm k ap bite, se yo menm k ap tonbe. Menmsi tout yon lame ta sènen m toupatou, mwen p ap pè anyen. Mwen pa pral koute laperèz. Alelouya! Menmsi yo ta vle fè m lagè, m ap toujou gen konfyans nan Bondye. Men li wi. Ki sitiyasyon w jodi a? Ki maladi w jodi a? Yon sitiyasyon finansyè? Oubyen yon pwoblèm nan fanmi? Oubyen yon pwoblèm nan ministè w, yon sitiyasyon ministeryèl? Èske se yon sitiyasyon nan relasyon w? Relasyon ak moun, relasyon ak fanmi w? Ki pwoblèm ou jodi a? Ki sitiyasyon w jodi a? Ebyen solisyon an se kòmanse selebre viktwa w. Alelouya, alelouya. Kòmanse selebre viktwa w. Kòmanse selebre viktwa w jodi a. Humm. Paske jou w se jodi a. Èske w resevwa l? Alelouya Jezi Jezi Jezi. Bondye vle nou kòmanse jwi li jodi a. Amen. Bondye vle w kòmanse wè kiyès li ye. Kòman l rele jodi a? Se pou nou viv chak jou nan lajwa. Se pou nou viv chak jou nan lajwa, frè m yo. Mete tout enkyetid nou yo sou Senyè a. Se li k di nou sa. Se li k di nou sa. Fò m di w byen, enkyetid yo rann nou chaje, nou fatige. Anpil fwa nou tande vèsè sa epi nou panse a moun ki poko konvèti. Non! Mwen menm avè w se chak jou pou nou depoze enkyetid nou yo sou Jezi. Chak jou, lè yo prezante, menm kote yo prezante a, depoze yo. Lè timoun yo malad, kote yo malad la, depoze yo. Paske w pa dwe koute laperèz. Alelouya. Alelouya Jezi mèsi pou jodi a. Lè nou mete tout enkyetid nan Senyè a, nou libere tèt nou. Nou libere nou. Alelouya. E nou menm tou se pou nou bay gratis sa nou resevwa gratis. Nou chita la jodi a se paske nou resevwa gratis e n ap bay gratis sa ke nou resevwa. Nou resevwa libète gratis, ebyen n ap chèche lòt moun tou ki anchene pou yo resevwa libète gratis. Amèn! Nou resevwa Gras. Ebyen n ap chèche lòt moun pou nou fè gras. Amèn. Nou resevwa padon. Eben, chèche lòt moun pou nou bay padon. Tout sa w resevwa gratis, chèche moun pou bay li gratis. Amèn. Gen anpil enkyetid konsènan tan k ap vini an. Kisa k ap pase demen ak pitit mwen yo? Anpil moun ap poze kesyon sa. Kisa ki pral rive mwen nan travay la? Kisa ki ka rive? Men jodi a se jou. Jezi deja peye pou libète w ak lapè w. Alelouya! Bagay sa yo fè w pa ka viv nan lapè. W enkyete. Kisa k pral pase ak timoun mwen yo? Jan tan sa a ye a? Woy, woy. Jezi Kris peye deja pou libète w ak lapè w. Pa dwe kite kenn laperèz vin mete yon jouk sèvitid nan ou ankò. Jezi peye deja. Jezi rache l deja. Amèn. Se pa la pou nou pran ki se ki leje, ki se pawòl la, ki se pwomès li, ki se jwa l, ki se espwa li, ki se pè li. Amèn. Se li pou nou pran. Se jouk sa a Jezi Kris vle nou pote. Pawòl li, obeyisans li. Amèn. Lè nou pa lib, nou vin fristre. Nou desi. Nou dekouraje. Paske nou pa konnen detay lavi a. Se sa. Lè w pa lib, se sa paske ou pa konprann lavi a. Se nòmal. Pa gen moun ki konnen lavi a, ki sa l ap pote. Men Jezi di, viv jodi a. Pa viv sèlman ni nan pase, ni nan fiti, kisa demen ap pote. Viv jodi a. Amèn. Bondye di ou ke ou sèlman, ou bezwen sèlman fè m konfyans. Paske m ap pran swen ou. Yon kreyatè ki kreye syèl la ak tè a, pyebwa yo, zwa, tout sa m wè ki ekstraòdinèman bèl e mèveye. Li di l ap pran swen ou. Oh! Nou wè jan li enpòtan pou nou kwè. Li enpòtan pou mwen menm avè w kwè. Se yon enperatif, se yon ijans pou mwen menm avèk ou kwè. Paske pa bliye m toujou di w sa, si w pa kwè Bondye, w oblije kwè mansonj lan, w oblije kwè laperèz la. Paske pa gen vid. Nati la, li gen horè vid. Ou pa ka di non, ben, m pa kwè Bondye, men m pa kwè nan anyen. Non, pa gen sa. Si w pa kwè Bondye, w oblije kwè mansonj lan, ki se laperèz, ki se pwoblèm, ki se tout bagay yo. Si w se yon moun ki pa adore Bondye, ebyen, anpil fwa, yon maladi, yon pwoblèm fè w adore. Paske nou se èt ki fèt pou n adore. Si w pa pot adorasyon w nan bay Bondye ki se kreyatè w, w ap oblije adore yon pwoblèm, w ap oblije adore yon pitit ki sòti mal, w ap oblije adore yon mesye, yon madanm ki soti mal. Paske fò w sipliye, fò w met ajenou, osinon w ap oblije met ajenou ke w pa janm mete devan Bondye a, devan yon maladi, devan yon pwoblèm, devan zam, eksetera. Se pou sa ke li ijan pou mwen menm ansanm avèk ou kwè, paske se kwè Bondye oubyen kwè mansonj lan. Pa gen milye. Pa gen milye. M espere ke bòn tè yo, yo vrèman ap deside kwè Bondye. Nou pa gen le chwa. Paske gen moun ki gen lafwa ke demen ap vini. Men jodi a, Bondye di w, kwè pou jodi a. Gen moun ki lafwa l se pou demen. M konnen yon jou m a geri. M konnen yon jou pwoblèm yo a rezoud. Gen moun k ale pi lwen menm, li konnen yon jou nan syèl la p ap gen. Nou pa vini pou jou sa a, sa se demen. Nou vini pou jodi a. Jezi vle w viv jodi a. Alelouya, li vle w jwi jodi a, li vle w adore pou jodi a, li vle ou remèsye pou jodi a, li vle w kwè pou jodi a. Amen. Chak jou ap vini ak bagaj pa yo. Yon moun fristre lè l konpare tèt li. Lè atansyon w vire sou yon lòt, an nou di yon lòt moun, sa yon lòt moun ap fè, ebyen, sou sa, atansyon w vire sou sa yon lòt moun vrèman parèt ye. Sa vle di ou son moun k ap gade deyò. Ou son moun k ap gade nan sa w wè. Ou son moun k ap gade nan aparans. Men Bondye vle nou gade anndan. Ah, men sa sa vle di gade anndan. Bondye vle w gade tèt ou. Sa a se objektif Bondye, pou pitit li yo gade tèt yo. Epi, lè w konsantre sou sa a, ou pa pral lakoz fristrasyon. Ou pa pral tonbe nan kòlè, tristès, jalouzi. Ebyen, se lè sa tou w ap kapab rakonte sa David te di nan Sòm 118 vèsè 24 la. An nou gade pou nou wè kisa David te di nan Sòm sa. Paske Bondye, li pa vle w ap gade kisa lòt la genyen, kisa l ap fè, paske sa pral kreye fristrasyon, e ou pa ka wè, bon, piske non, bon, vwazin nan gade gwosè machin li, gade si, gade jan pitit li ye, gade jan mari li ye, oubyen gade jan madanm li ye, eksetera. Epi kounye a la, ou tèt ou kòmanse, gon bagay ki kòmanse ap pase nan tèt ou. Bon, sa vle di w ap gade sa w wè, w ap gade deyò, olye ke w fikse zye w sou ou, w ap gade lòt la. Ben, sa yo, yo pa pote bon rezilta, yo pote fristrasyon, yo pote kòlè. Ou santi w fè kòlè ak tèt ou paske ou pa rive nan nivo w te dwe rive, ou santi w tris paske swa ke ou pa nan, ou santi ke w pa nan plas kote w te dwe ye, ou an kòlè avèk moun paske w panse ke se moun ki anpeche w rive. Amèn. Tout sa yo, epi tou yo vini ak jalouzi, paske finalman, jalouzi se li ki pral jere ou nan moman sa. Bondye pa vle sa pou mwen menm ansanm avèk ou. Bondye vle ke nou rakonte, nou pale, nou eksprime nou tankou sa David te di nan Sòm 118, vèsè 24 la. An nou gade ki sa l di, li di, ala yon bèl jounen Seyè a ban nou. Ann pase jounen an ap fè fèt, ann fè kè nou kontan. Alelouya. Se pou sa, wi, le Senyè vle w gade anndan. Lè w gade anndan, kisa sa vle di gade anndan ankò? Lè w gade kisa Bondye fè pou ou. Lè w gade menm si gen bagay petèt ki poko mache, men tout sa Bondye pase avè w, se gade anndan. E lè sa se fasil pou ou pou di waw, gade yon bèl jounen ke Senyè a ba ou. E ou vle pase jounen an nan fèt ak kè kontan. Depi w kòmanse jounen w ak rekonesans, Se si ke jounen w pral fini an fèt, ak kè kontan. Pa gen plas pou kòlè, pa gen plas pou tristès, pa gen plas pou jalouzi, pa gen, paske w ap gade dedan, w ap gade an kisa Dye fè pou ou. Alelouya! Se jou Seyè a te fè, na kontan. Na kontan jou sa a. Se sa David di. Donk mwen menm ansanm avèk ou, pou nou evite fristrasyon, yon seri de bagay, le Seigneur vle nou gade anndan. Le Seigneur vle nou gade kiyès nou ye, tout travay li fè nan nou. Amen. Li gon chante ki di, travay la pa fini. Men m konnen yon jou m a kanpe devan li. Travay la fèt piti piti nan vi mwen. Alelouya. L ap fèt piti piti nan vi mwen. Piti piti jouk lafen. Depi m te rive devan li, kote li, m ape grandi nan li. Travay la pa fini. Jouk yon jou m a kanpe devan li. Si w gade ti travay sa a k ap fèt piti piti nan kè ou, piti piti nan nanm ou, piti piti nan panse ou, ho! Ou pa ka pa di tankou David. Li pa fini ankò. Le Seigneur poko fini avè w. Gloire à Dieu. Jouk yon jou a kanpe devan li. Travay la pa fini. Alelouya. Bondye fòme karaktè nou atravè sa nou fè kòm eksperyans. Nan ka kote nou fè eksperyans ke yo ede nou akonpli objektif la nan nou. Sa ke w ap travèse, sa ke m ap travèse, sa ke tout moun ap travèse, pou pitit Bondye yo, se pou fòme karaktè nou. Se sa Labib fè nou konnen. Amèn! Yo sèvi nou de eksperyans pou ke objektif la ka akonpli nan nou. Alelouya! E dezyèm bagay ou bezwen konnen, Bondye gen pou chak jou sa ki pou nou. Ou bezwen konn sa. Ou konnen sa k fè ou bezwen konn sa? Paske mwen menm avèk ou nou dwe viv jou o jou. Paske genyen chak jou sa ki pou nou. Donk, n a pral ka viv ekilibre. An nou gade nan Matye. An nou gade Matye ki sa l di nou. Vèsè Matye 6. Ehe. Ki sa l di nou? Nan vèsè 11 lan, li di, Manje nou bezwen an, ban nou l jodi a. Alelouya! Se priyè m priye w. Si Bondye genyen pou ou chak jou, epi Jezi ki se lapawòl, li kite w, li di w kisa, kòman pou mande, kisa pou mande, ebyen mwen menm ansanm avèk ou, fò nou mete Preyokipasyon de kote, laperèz de kote, pase nou de kote, eksetera, pou nou ale chak jou. Amèn. Chak jou. Lè w fin di, gade yon bèl jounen Bondye kreye pou ou paske ou gentan, ou gentan gade anndan. Ebyen, se moman pou di, Senyè, kisa w gen pou mwen jodi a? Wi, sa w genyen pou mwen jodi a? Paske genyen pou ou chak jou. Anpil fwa jounen an pase, men w pa mande sa k pou ou jodi a. Epi, ni mwen ni ou, nou tonbe nan fristrasyon paske nou pa, nou pa manje pen jodi a. Amèn. Chak jou gen pou nou. Pen nou chak jou. Mwen fete jodi a paske Bondye gen anpil lavi pou nou. Uhmm. Sa a se jou ou te ou te jete tout enkyetid ou nan pye Senyè a. Se jou ke w te lib, ou te lib de tout enkyetid ou yo. Se jou ke ou lib de tout pè ou yo. Se jou ke w lib de tout maladi w yo. Se jodi a. Se jou ke w lib de tout enkyetid ou yo. Amèn. Se jou ke w lib de tout sousi w yo. Se jou ke w lib de tout pase w yo pou ekilibre. Le Seigneur vle ou ekilibre. Amèn. Pou manje pen jodi a. Pou manje pen jodi a. Gade. Paske nou pa konnen kisa demen ap pote. Nou pa konnen. Se pa nou ki di sa non, la pawòl. Ou ka byen gen lafwa ou renmen Bondye tou men sa rete enkoni. Ou pa konnen kisa demen ap pote. Selebre jodi a. Gen kè kontan jodi a. Resevwa pen ou chak jou, pen nou chak jou, e selebre. Amen. Pa bliye nou di w gen pen pou ou chak jou. Wou wòl ou se mande Bondye pen w nan chak jou. Di Bondye, Kisa w genyen pou mwen jodi a? Di Bondye, kisa w vle mwen fè jodi a? Di Bondye, kisa w vle m achte jodi a? Di Bondye ki moun oubyen kisa ou vle m ede, kisa osinon ki moun ou vle m bay jodi a. Kisa w vle m bay jodi a? Enhen, se mwen avè w ki pral mande pen an. Anpil fwa pen an. Se yon bagay pou bay. Anpil fwa pen an se yon onè pou bay a yon gran paran. Anpil fwa pen an e ou gon remèsiman pou bay. Anpil fwa pen an se kenbe finans sa a, pa achte anyen pou bay li. Anpil fwa pen an se achte sa pou bay. Se mwen menm ansanm avèk ou ki pou ale jwenn Bondye pou nou mande l, Kisa w genyen pou mwen jodi a? Kisa w vle m fè jodi a? Amèn! Paske sinon, panse w pral fè sa l vle, li prale kote l vle, kò w pral aji jan w vle. Pa bliye lè nou vin jwenn Jezi, se jouk pa l la k sou nou. Fò w mande l kisa l vle jodi a. Paske mwen menm ansanm avèk ou, fòk nou bay Bondye dwa pwopriyete sou vi nou, sou tan nou, sou lajan nou, sou finans nou, sou fanmiy nou. Amèn! Sou fòs nou. Yes! Fò w ba Bondye dwa pwopriyete sou konesans ou. Hein? Sou karyè w. Wi. Se pou sa ke lè w poze kesyon sa yo, se di w ap di l, se ou ki gen dwa de pwopriyete, mwen se pou ou m ye, sa w vle m fè jodi a, sa se onè. Kote w vle m ale jodi a? Sa w vle m pale jodi a? Amèn. Ou menm ki nan travay la, mande Bondye, ki malad ou vle m pa m pase yon ti tan avè l jodi a? Ou kapab fè sa. Pase nou toupatou. Pitit Bondye yo toupatou. Ou polisye. M pa konnen. Kisa w ye, ki kote w ye, men se pitit Bondye w ye. Mande pen w nan chak jou. Mande pen w nan chak jou. Pen an pa ka jis manje, bwè diri, pwa, non, non, non. Se beaucoup plus. Ou pa bezwen priye pou manje, bwè. Ou ka jis travay, pa egzanp. Pen an beaucoup plus que ça. Sa ka ladan tou. Pen an beaucoup plus que ça. Amen. E ou ka pa travay, ou ka mande tou manje. Se pa sa. Pen an pa sa. Amen. Mande Bondye. Fè l konnen ke li se mèt ou. Li fasil pou nou di l. Men, lè mwen menm avèk ou n ale nan maten, nou di, Kisa w gen pou mwen maten an? Kisa w gen pou mwen jodi a? Kisa w vle m fè pou ou? Kisa w vle m achte? Kisa w vle m bay jodi a? Sentespri a ap fè pwovizyon, pote pwovizyon pou ou. W a manje pen syèl la. W a manje byen, w a byen nouri. Amèn. Sa tris pou wè moun jodi a, tout sa yo genyen se fatig avèk travay. Tout bagay redwi jodi a an fatig ak travay. Yo genyen, men yo pa ka jwi yo. Paske yo nan enkyetid. E si m pèdi li? E si yo vòlè li? Men, Bondye di, oze deklare, oze vin mande pen w nan, oze kwè m. Oze kwè ke jodi a se jou w la. Epi jwi li. Oze kwè ke chak jou gen pwovizyon pou ou, mande l. Dye di w sa, oze. Olye ke w redwi vi w an travay e fatig, oubyen fatig e travay, paske w enkyete. Ay, fò m travay pandan ke, e si m pèdi djòb la, e si m, ay, e si m pa, oh, wow, wow, wow. Oze. Oze deklare pawòl la. Oze deklare pawòl la, Letènèl se gadyen mwen, se bèje mwen, m pap janm manke anyen. Alelouya! Oze, oze kwè l tou. Pa sèlman deklare, oze kwè l. Alelouya! Petèt nan enkyetid ou, ou wè sèlman e ke sa pap janm rive. Petèt ou wè nan enkyetid ou ke pitit ou a pap janm chanje. Se sa w wè. Petèt ou wè nan enkyetid ou ke ou pap janm kapab fè yon karyè. Se sa ke w ap gade. Enkyetid ou se sa fè w santi. Ou pap janm ka sa w vle ye. Se sa enkyetid ou fè w santi. Se sa. Men jodi a, Bondye di w, jodi a se jou w. Amèn. Jodi a se jou w. Chwazi kwè. Chwazi kwè ke Bondye travay epi selebre. Jwi, rejwi. Menm si w pa wè sa k ap pase, rejwi. Menm si w pa ka wè l, l ap travay, rejwi. Oh! Jodi a, mwen deklare pa pouvwa pawòl la, ke pa gen plis enkyetid. Pa gen plis enkyetid, mwen deklare l o non de Jezi. Ou menm k ap gen opòtinite tande enstriksyon sa a, deklarasyon sa se pou ou. Nou deklare ke pa gen plis enkyetid, pa gen plis kè sere, pa gen plis tristès pou maten an. Nou deklare pa gen plis pou jodi a. Amèn. Jodi a mwen deside o non de Jezi Kris jete tout enkyetid mwen sou Senyè a. O non de Jezi Kris, m deside jete tout enkyetid mwen yo sou Senyè a. Alelouya! Favè Bondye se pou jodi a. Favè Bondye se pou jodi a. Men, m ap poze w yon kesyon. Èske w vle vrèman pen chak jou a? Èske w vrèman vle pen chak jou a? Sa nou rele pen kotidyen, ou vle l vre? Nou sot ba w kèk egzanp anwo a, Sentespri pral pote plen egzanp, plen egzanp nan tèt ou. Si w poze l kesyon, l ap eksplike w wi ki pen l vle ba ou. Dèfwa mwen menm ansanm avèk ou, nou santi nou deprime, ou konnen poukisa? Se paske nou tèlman konsome lapawòl, nou tèlman konsome bon louranj, bon bagay, men nou pa bay. Nou deprime. Epi, si ke w al jwenn Bondye, w mande l pen jodi a, l ap di w, pitit mwen, al bay enpe nan sa w konsome. Epi, w ap wè lè w fè sa, ou santi w lejè, ou santi w byen, ou santi w beni. Nou tèlman, le Senyè tèlman fè pwovizyon jwa pou nou, dèfwa nou sèlman rete nan lajwa epi, tak, gon difikilte, epi se kòmsi nou wè nou pèdi jwa nou. Se di le Senyè ap di, li fon ti de, ou fon ti dekonekte tou piti, ou wè kòman bagay la di. Sa vle di, vle di w ke nan mond lan pa gen sa. Moun yo, yo bezwen, yo bezwen pran, pran dwòg, pran alkòl, pran sesi, pou yo jwenn yon ti jwa. Pa gen sa. Pataje jwa a avèk moun. Pataje jwa a avèk moun. Ou pa bezwen pè. Ou pa bezwen pè. Sourire. Ba yon moun. Ou pa konnen si moun sa pa ta pral swiside tèt li. Salye yon moun. M konprann ke nan peyi etranje, anpil peyi, moun pa di bonjou. Men, pitit Bondye, di yon bonjou. Swete yon bonjou. Moun nan va wè sa diferan. Petèt, panse ke li te gen an, panse swiside a, li pral choke epi petèt l ap fè yon lòt wout. L ap panse yon lòt bagay. Men se, se, se avèk Bondye ke l se jwenn. Se prezans Bondye k nan ou. Amèn. Bonjou sa a, se prezans Bondye k di li. Amèn. Petèt, Sentespri Bondye li pral kontinye fè travay la. Pataje. Ou vrèman, vrèman, vrèman vle pen chak jou a? Sa kesyon sa m kite w jodi a. M kite w avèk kesyon sa. Ou va reponn li lè w deside mande pen chak jou w la. Epi pa bliye selebre jou w la se jodi a. Se jodi a wi pou geri a. Se jodi a ou delivre a. Se jodi a ou libere anba lapè a, laperèz la. Se jodi a ou libere anba mansonj lan. Se jodi a. Se jodi a. Alelouya. Alelouya, se jodi a. Gloire à Dieu, gloire à Dieu, gloire à Dieu. Gloire à Dieu. Beni Bondye kote w ye a. Beni Bondye nan chanm kote w ye a, nan travay kote w ye a, kote w pral tande a. Ba l glwa ke li menm sèl li merite. Alelouya! Alelouya! Mèsi Jezi. Alelouya! Adore Bondye. Je suis enfant. Se sa l ye. Mwen menm avèk ou, nou pa ka kontinye ap kouri pou laperèz ankò. Se laperèz ki pou kouri pou nou. Reziste. Alelouya Jezi mèsi senyè mèsi pou enstriksyon sa nou beni w nan kwen kote w ye a nenpòt sitiyasyon kote w ye a leve di w pa esklav sitiyasyon sa ankò ou pa esklav pase a ankò ou pa esklav erè a ankò alelouya ou pa esklav ankò leve gouvène non. Leve e gouvène. M ankouraje w wi. Kwè Bondye. Pou pa kwè mansonj lan. Kwè Bondye geri w pou pa kwè maladi a. Alelouya alelouya. Non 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 non. Se fini. Se fini lapè. Konba ke dwe deplase nan vi nou. Se fini. Amashalakatarabasata. Jodi a, jodi a se fini. Yes, amen, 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 Jezi. Se fini. Se fini, sa gen lontan ou nan vi nou. Menm lè w te ilegal ou te nan vi nou, se fini. Nou pa esklav lapè ankò. Ranmase pakèt ou nan vi. Amen, nan vi pitit Bondye yo k ap tande a. Ranmase pakèt ou, se jodi a. Maladi, ranmase pakèt ou. Kite manm sa. Kite sèvant Bondye sa. Ranmase pakèt ou, ranmase pakèt ou. Enkyetid, ranmase pakèt ou. Oh, alelouya, ranmase pakèt ou, gen libète. Kote prezans Bondye rive, gen libète. Alelouya, shakata kata kata kata. Akayabasate kete te te te. Oterererere bo shekere bo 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 bo. Se jodi a, se jodi a, onksyon de libète a, amèn, ki pote jwa pou selebre. Oh, kachata kachata bababa. Lekerebo soto, leve e gouvène. Jèn gason, kote w ye a, leve. Leve e gouvène. Se jodi a repons lan. Se jodi a repons lan. Okorebo tekerebo shete. Amamasati arabashe. Pisin de Betesda nan Kap Ayisyen leve gouvène. Se jodi a. Se pa demen, se jodi a. Okotekerebo samake. O non de Jezi Kris. O non de Jezi Kris. Ou menm k ap koute a, ou menm ki pral koute a, Chetekerebo soto. Amèn, se dènye tan sa. Lespri Bondye te di l ap repann sou tout chè. Amèn, jèn yo, jèn yo, vyeya yo, leve gouvène. Se bon, ama chata katasai. Ama cheterererere abasa. Oh, mèsi Jezi. Mèsi Jezi. Le sang de Jésus kouvri nou. Li ranpli nou ak onksyon ou, Senyè. Nou pa ka fè wout sa san onksyon ou. Amèn. Oh, chetekebo soto cheteteretesha. Alelouya. Chedine, leve, se jodi a. Jessica, leve, se jodi a. Alelouya, se jodi a, se pa demen. Oh, koroko sete yere chete. Leve, leve o non de Jezi Kris. Gouvène o non de Jezi Kris. Libète pou nasyon yo, leve, gouvène o non de Jezi Kris. Mèsi Jezi. Mèsi pou libète sa. Amèn. Amèn. Wi, ou se yon pitit Bondye. Mèsi Jezi. Mèsi Jezi. Paske w rele nou pitit ou. Mèsi Jezi. Alelouya. Nou ere, nou nan jwa. Alelouya. Mèsi Jezi. Mèsi Jezi. Mèsi Jezi. pito aprèmidi a. Rete beni e n ap wè nan yon lòt videyo ankò pou nou kontinye raple w ke yo rele w pou gouvène. Se te zanmi w, sè w, Carmelle Saint Firmin Morancy ki te pote enstriksyon pwofetik la pou ou. Leve e gouvène.